Èske sa oblije fè yo gade m mal? Ann ale. Resamman Anie Alerte di li pi konn chante ke anpil moun ke yo konpare avèk li. Gade byen wi! Te genyen yon Anie Alerte avan deklarasyon sa a, gen yon Anie Alerte aprè deklarasyon sa a. Ou pa konprann? M pral di w. Ki leson ou ka tire ladan l? Pandan y ap di w bien faire et laisser dire, lè w ap viv nan yon sosyete san objektivite, kote moun ki plase pou pale de pwès, de akonplisman, chwazi pale de moun yo renmen sèlman, ou pa gen chwa ke mete anfaz sou ou pou kont ou. Se konsa sa fonksyone. Si lespri nou akeri nan kolonizasyon panse n depi aprè l'ère du Christ, rele sa djòlè. Men piti piti n ap konnen, n ap tounen konprann ke nou sifi a tèt nou, nou sifizan. E fò w di l chak maten, je suis suffisant. Ou pa bezwen pèsonn met limyè sou ou. Moun pa gen pou met limyè sou ou. Ou bezwen.